Si w pa gen lafwa, ou pa ka gen kouraj. If you don't have faith, you don't have courage. Lafwa nan kiyès? Faith on whom? Lafwa nan Bondye. Faith on God. Paske w konnen gen anpil moun, tout moun ka di yo gen lafwa. People can say they have faith. Yon moun ka gen lafwa sou kanè bank li. You may have faith on your bank account. Toutotan ke bank la gra, kanè bank la gra, m gen lafwa, papa. Because if it's a fat account, Depi gwo tèt nan ba l kouri labank la. If you have a headache, you go to the bank. Gen moun ka gen lafwa sou yon bon manman, yon bon papa oubyen yon bon zanmi. You may have faith over on your mother or on your friend. Paske chak fwa yo rele, yo gen pwoblèm, yo rele zanmi sa, zanmi sa toujou la pou yo. Every time they have a problem, they call that friend. Se pa lafwa sa m ap pale w. This is not the kind of faith I'm M ap pale w lafwa nan Bondye. It's the faith of God. Lafwa ki rann enposib posib. Amèn. The faith that causes Ki sa m di? impossible. Lafwa ki rann enposib posib. The faith that causes impossible to become possible. Lafwa kapab rann sa ki enposib posib. It causes what's impossible to become possible. E tankou nou di w, nan moman sa n ap viv la la, si toutfwa ke w pa genyen kouraj. If you don't have courage at this time, Sètadi, an dòt tèm, si w pa gen lafwa, if you don't have faith, di m kòman w pral fè viv. How are you gonna survive? Paske chak jou k ap pase, moman yo ap pi difisil. It's getting harder every time. Josué twouve l nan yon sitiyasyon. Joshua find himself in a Moyiz mouri. Moses died. E li gade pèp la anfas. And he's looking at the people. E l ap sonje tout sa Moyiz te konn pase anba men pèp la. And he's remembering everything that Moses was going through. Twazyèm bagay pèp sa a te fè Moyiz. The third thing that Moses saw. Yo imilye Moyiz, yo monte yon konplo sou do Moyiz. They humiliated Moses. Yo di Moyiz, se pa avè w sèlman Bondye ka pale. They told Moses, it's not only you that God can speak to. Bondye ka pale avè nou tou. God can also speak to us. Yo kòmanse plenyen dèyè do Moyiz. They were complaining. Yo kòmanse ap bay Moyiz pwoblèm. They were causing trouble. Ebyen, ki sa k pase? And what happened? Bondye te ouvè tè a, fè tè a vale yo. And God opened up the earth and it caused it to swallow them. Josué viv tout bagay sa yo. And Moses witnessed all of this. Josué. Joshua witnessed all of that. Men sa m renmen an, What I like, lè Moyiz mouri, that when Moses died, se pa Josué ki al pran chaj pou ale fè sa Moyiz te konn fè. It wasn't Moses who promoted him. Men Bondye rele Josué. But Alelouya. God called Joshua. Kiyès Bondye ye? Who is God? Kreyatè syèl la ak tè a. Lapè Bondye avè w. Creator of Ay, ay, ay. E se Bondye sa a ki di Josué, pran kouraj. It is that God who told M santi maten an, Bondye ap di yon moun la maten an, pran kouraj. God is telling somebody here to take courage. Si se Bondye ki di m pran kouraj, If God tells me to kote pou m chache kouraj la? Where am I gonna find courage? Nan Bondye pou m chache kouraj la. It's in God. Paske se Bondye ki posede tout bagay. God possesses Se li yo rele omniprezan. He is called Sa vle di se li kapab fè tout bagay. Amen. He can do everything. Se li yo rele omni, alò, eskize. Se li yo rele omniprezan. He is called omnipresent. Se li ki tout kote an menm tan. He is everywhere. Sa vle di ke la parole de Dieu dit nan Sòm 34 vèsè 8, se sa nou, e sa, e sa? Psalm 34 verse 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. The angel of the Lord encamps around Et il les arrache au danger. And he takes Sa vle di Bondye toupatou an menm tan. God is everywhere. Donk sa vle di ke mwen dwe chache kouraj mwen nan Bondye sa. I need to find Paske si m an danje, If I'm in God, l ap la pou l delivre m. He's gonna be there to deliver me from his omnipresence. Bondye omnipotan. God is omnipotent. Li kapab fè tout bagay. He can do everything. Mwen dwe chache kouraj mwen nan Bondye sa. I need to find my courage in Paske se li menm, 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 avèk men pa li, lè m an danje. With his strong hand when I'm in trouble. Lè montay yo kanpe devan m. When the mountains come against me. Lè ènmi yo kanpe devan m. When my enemies come against me. Lè ènmi ki pli fò yo kanpe devan m. When the strong enemy comes against me. Yo soti pou tiye mwen. Come to, Se Bondye ak men pa l ki kapab disipe yo. God can dissipate them. Alelouya. Le Psaume 68. Amen. Psalm 68. Vèsè premye. Verse 1. Dieu s'élève. God is elevated. Ses ennemis se dispersent. And his enemies are Èske w sonje pawòl sa a? Bondye leve. God is elevated. Ènmi yo disparèt. And his enemies Se nan Bondye sa pou m chache kouraj. It is from that God that I find my courage. Alelouya. Paske lè ènmi m yo kanpe kont mwen. Because when the enemy comes Se li menm ki kapab kanpe pou mwen. Because he stands with me. E se poutèt sa maten an. That's why this morning, N ap di w pran kouraj ou nan Bondye. We're telling you to take courage in God. Paske lè w pran kouraj ou nan Bondye, amèn. When you take your courage in God, Ou p ap pè anyen. You will not be afraid of anything. Lè w pran kouraj ou nan Bondye. When you take your courage in God, Ou p ap pè konplo. You're not afraid of Lè w pran kouraj ou nan Bondye. Bondye, When you take your ou pa courage pè in God, ènmi. You're not afraid Lè w of pran your kouraj ou nan enemies. Bondye, When you take ou courage te mèt in wè God, timoun nan kite wout levanjil la. Even if the child leaves the path of the Depi w se nan gospel, Bondye, ou pran kouraj if you are in God, Lage Bondye nan kò timoun sa. You put God in front. Lè w pa panse Letènèl ap rache nanm timoun sa. Without thinking that God will come, will Pran kouraj ou nan Bondye. Take courage in God.